Pa rapò a diferans karakteristik sa yo, yo vin konstate ke pou ogmante chans pou gen yon pitit gason, dat w ap rantre nan relasyon seksyèl avèk patenè ou an ta sipoze plis rapwoche de dat fi a ap ovile. Tankou jan n ap gade nan imaj sa la a, dat ki detèmine jou ovilasyon fi an, se 14 ki pentire an vè. Dans ce cas, si w antre nan relasyon seksyèl avèk patenè ou jou 14 sa a fi a ap ovile an, oubyen yon jou avan, yon jou aprè, nan ka sa a ou gen plis chans pou fè yon ti gason. Youn nan rezon se paske spèmatozoyid Y lan, tankou jan nou te di avan, li pi rapid e dè ke li rive trè rapid konsa, li tou jwenn ovil lan nan moman sa yo, dans ce cas, ou gen plis chans pou se Y lan ki rantre ini avèk ovil lan, la ou pral gen yon ti gason. Kontrèman, si ou rantre nan relasyon seksyèl ak patenè ou kèlke jou avan dat ovilasyon fi an, nan ka sa yo gen plis chans gen yon ti fi. Youn nan rezon se paske nou te pale talè an, spèmatozoyid X lan li pli rezistan. Sètadi ke, ki spèmatozoyid nou imajine nou ki pral rete tann ovil lan diran tout tan sa yo? Li pa lòt ke X lan. Y lan, li mwen rezistan, sètadi ke l ka gentan mouri. Dans ce cas, dè ke fi an pral ovile kounya, si l gen chans jwenn yon spèmatozoyid pou ki ini avèk li, li p ap lòt ke spèmatozoyid X lan. Dans ce cas, ou gen plis chans gen yon pitit fi. Lòt metòd pou nou kontwole anplis, se pozisyon lè n ap fè sèks. Nan ka ke penetrasyon an li pli pwofon nan moman gason an ap ejakile, nou gen plis chans fè yon ti gason. Youn nan rezon se paske spèmatozoyid Y lan, tankou jan nou te di, li deja pi rapid, la a nou vin fasilite li tach lan plis pou l arive fegonde ovil la. Dans le cas contraire ke pozisyon an li semi pwofon, egzanp pozisyon ke yo konn rele misyonè a, la a li pral pèmèt ke spèmatozoyid lan depoze plis nan pati enferyè vajen fi an, nan ka sa a ou gen plis chans fè yon ti fi.